Samari, se la ke machin gaz la li menm li chavire. Donk nou wè gon poto, yon poto elektrik ki an beton ki kase. Donk daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, se kamyon sitèn ki t ap transpòte gaz la ta frape poto elektrik lan, ebyen li chavire, ebyen moun nan zòn nan, piske se gaz ke l t ap transpòte, men moun nan zòn nan te ap vin bwote gaz, daprè sa, donk dè temwanyaj nou rekeyi, ebyen se nan transpòte gaz, ebyen li eksploze, donk kamyon eksploze. Li te ozanviwon de minwi lè dram sa li menm li pase nan Kap Ayisyen. Donk pou le moman kote ke m kanpe la sou sit dram nan, donk nou wè plizyè kò ki atè a, donk ki kouvri avèk dra blan, donk kò yo la, donk apeprè, bon, daprè sètèn otorite se 32 kò ki atè a, e gen enfòmasyon fè konnen ke gen 32 kò. Non, non, Donald, Donald Gemeus, Donald, ou sou plas, sa vle di ou wè 32. Èske se verifye, Donald? 32 moun ki kouche atè a, sa vle di depi minwi an. Sa vle di se de moun ki mouri. Nou menm nou pa an mezi pou nou di si se kò san vi ou pa, men ou wè 32 moun alonje atè a, aparaman ta de moun ki pa ta gen souf de vi sou yo. Non, yo pa gen souf de vi, yo kouvri avèk dra blan, yo konplètman. Wi, se blese yo al lopital deja. Ok. Oh. Yo nan sak la yo zipe, yo atè a. E kisa k pase? Se yon aksidan? Kisa k koz tout moun sa yo mouri? Esplike nou sa k pase egzakteman. Trè byen, trè byen. Sa ki koz dram nan, donk nou wè gen yon kamyon sitèn ki t ap transpòte gaz ki chavire, donk sou pati, m kab di sou èl goch la. Swa soti bò pon Gran Bwa pou al Kafou Samari, sou èl goch la, gen yon kamyon gaz ki chavire. Donk daprè sa ke nou menm nou, aparaman, donk se yon poto limyè la li frape. Donk, ok. Donk, li frape yon poto elektrik an beton, ebyen l chavire. Donk, daprè enfòmasyon nou rekeyi, se gen moun ki ta va ap vin bwote gaz. Donk, mwen gen avèk mwen yon sitwayen. E moun ki t ap vin bwote gaz, èske kadav sa yo se boule yo boule? Wi, boule. Wi, wi, boule yo boule. Ah, ok, ok. Epi gen plizyè kay tou ki la, ki boule. Tout kay ki nan fasad, nan èl goch la, swa soti nan sid pou al nan ès, ebyen, swa soti nan wès pou al nan ès, ebyen la, yo boule. Kèl dram. Mwen gen yon temwen, yon sitwayen ki nan zòn nan, donk la, li menm li pral ban nou plis detay. Sitwayen, bonjou, kòman w rele? Ou sou Caraïbes FM. Bonjou, mwen m se Juro Louis. Ok. Mwen abite egzakteman anfas zòn kote dram nan pase a. Li te ozanviwon de minwi 20 lòske nou tande yon trelè tonbe. Men, youn nan bagay ki eksplike ke trelè a tonbe se ki genyen kote trelè a sòti an, chofè a ta sanble pran l avèk twò grand vitès. E lòske nou desann bò minwi 20, nou reyalize ke trelè a gentan tonbe sou bò goch. E nan bò kote ki tonbe a, moun yo o nivo de zòn nan pa t pran tan pou ke yo fin bwote gaz. Nan mwens ke 5 minit, te gen plis ke 200 moun, si nou ka estime l konsa, ki kouri vini avèk galon, sa k vini avèk bokit pou ap bwote gaz. Te gentan gen plis ke 200 moun, paske se yon zòn ki nan prèske ramifikasyon zòn nan, moun ap kouri sòti vin bwote gaz. E se swit a sa, e moun yo ap bwote gaz, moun yo ap bwote gaz. Menm gen moun ki vini ansanm avèk mato mas pou frape sitèn tank lan, nan lide pou ke yo pete sitèn lan, pou ke yo jwenn plis. Enpe pli devan gen, kounye a gaz la vin ap boule. Enpe pli devan gen yon fabrik boule. Kounye a la, piske gaz lan rive, li pran sa, sa ap bay yon flam ki tounen vè trelè, e se apati trelè a kòmanse pa pran dife. E lòske l kòmanse pran dife, anpil moun gentan ap brile, gen moun k ap brile, gen moun ap kouri, e jan ke nou ap gade la, gen moun ki rete atè. Alo, alo, Berrio? E Judson, di nou non, e Germéus, nan moman moun yo te vini avèk resipyan pou ap, e Germéus ou la? Donald Germéus, wi. Wi, Donald Germéus, èske w la? Wi, wi, wi. E di nou, nan moman ke sitèn nan chavire an, li pa t esploze. Se nan moman moun yo ap fè fòsing pou pran gaz, se lè a esplozyon an vin fèt kounya. Egzakteman, daprè sa temwen an li menm li eksplike nou, donk gaz la li menm se pa menm moman machin gaz la te chavire a, li te eksploze. Donk se te moun yo te vin ap pran gaz, te gen yon dife ki t ap boule, yon fatra ki t ap boule a kèlke mèt, ebyen dife ki te nan fatra a li menm, donk dife gaz la t ap koule atè, donk la li vin retounen nan machin sitèn nan, se kèlke. Moman n ap pale la, poko gen pyès konsta, jij de pè sou plas pou ka ta kapab idantifye kadav yo, yo ka idantifye yo, ou menm ki ap verifye pou nou, èske kadav sa yo idantifyab? Si yo idantifye la, se bay pou syantifik la, se sa va pran, se egzakteman, m pa konnen ADN, m pa, se otopsi, donk jan yo ka bon la, se pa pou di moun wè alè Y, se. Ou k ap gade kadav yo, ki kalsine yo, pa gen okenn mwayen pou w verifye vizaj moun yo, se pa moun ki ka idantifye. Non, tankou la gen nan kò yo m wè la, tankou la, an di lè m di kò a, donk se kò ki konplètman idantifye, se ka, se la, e pa gen posiblite la pou fè kòmsi a l'œil nu, si w te konnen yon moun pou di sa se X, Y, egzamen pou ta va idantifye. Mwen menm m ap gade. Alò, gen nan kouvri avèk dra, pwent yo parèt, mwen pwent yo parèt la, ou konprann, donk se pa, ou p ap ka idantifye. Konnen kominikasyon an, Germéus, e pou l kapab parèt plis katolik, lè w ap pale avèk nou, evite bouje, en. Evite bouje, rete an plas pou kapab fin ban nou tout enfòmasyon yo. Nan ki lokalite ki plis viktim selon enfòmasyon ke yo ba ou? Moun nan ki lokalite ki plis viktim de eksplozyon an? Bon, enben, se nan zòn Fòsèt, alò nou nan zòn Kafou la. Ok, men, se nan ant Kafou Samari e Pon Granmoun, Bwa Fatima, Samari se li ki sant ès vil Kap-Ayisyen. Donk, nou konnen Kafou Samari gen nan gen aktivite politik, aktivite de rasanbleman. Se la ke nou menm nou ye. Egzakteman ant Kafou Samari, bon, legliz la ki legliz Samari, donk sa 3 chemen, Kafou Samari e gen yon koub la, Pon Gran Bwa, se la moun yo viv. E se yon katye sa yo menm se anarchis. Gen pwoblèm nan kominikasyon an Germéus, m pa konnen si se andwa ke w ye an. Germéus, wi, ann gade la sa k pase. Paske gen koupure de tanzantan, donk enfòmasyon yo mal pase. Èske kote w ye la avèk zòn andwa kote moun yo te vin fè piyaj nan gazolin nan, èske gen mwayen pou rive nan zòn nan avan jounal la fini pou ta kapab fè nou pale avèk kèk pwòch viktim yo? Bon, nòmalman nou pa konnen, nou pa konnen moun pwòch viktim yo. Donk, nòmalman, se o aza kanmenm, o aza, o aza n ap tonbe sou moun yo. La nou kapab di ki lyen ke te gen avèk tèl moun, ou konprann? Paske dabò, moun yo pa idantifyab la. Pa idantifyab. Donk la, se dè temwen nou wè, gen moun ki t ap kriye. Donk, nou pa konnen èske se gon lyen de parante antre yo avèk moun ki viktim yo oubyen se pa jis pa pou emosyon, pa santiman konsa y ap kriye. Donk, nou pa ka vrèman idantifye. Ou ka fè n pale avèk, fè ti pale avèk de twa lòt moun ki sou plas, paske se vrèman grav, en, sa ki pase a la. Ou di n 32, 32 kò ke w wè. Se grav sa. E san konte sa k pral mouri lopital. E kisa w gen kòm enfòmasyon de moun k al lopital yo? Yo trè grav? Donk la pou le moman nou poko moute lopital la. Nou poko lopital la. Nou pa pi. Kòman w ye? Nou wè w chita la, sa w genyen? Bon, pandan se la m rete, bagay la fèt la, menm si m pa deplase, men m gade l, monchè, dega. Donk la gen nan moun ki mouri. Wi, men bon, m ka fè di li, apre sa gen la, sa ki men se menm sèn. Bon, m pase m pa, men yo di m, m pase m pa janm, se ap di Maxène, pa Maxène, men ki ankò ki te konn te la, m yo di m pa wè sa yo. Èske w wè kadav? M pa wè yo, yo se. Menm moun ki mouri la, ou wè kò yo? Non, m pa wè yo. Parèt la non, bay, bay gade. Non, non, bay gade, gade. Ok, alò, sèye? Sitwayen, donk se yon pèsonaj ki te nan zòn nan ki te viv dram. Alò, li menm, li pa gen fanmi li, aparaman, ki viktim, men li te viv tout dram nan pandan ke l t ap dewoule yè swa. E m pa konnen si w kapab jwenn plis enfòmasyon pou nou, paske gen de moun k ap pataje dòt enfòmasyon a sa k rive a, e a savwa ke se yon kamyon gaz yo t ap eseye detoune, yo t ap eseye vòlò, an bon kreyòl, epi nan fè mannèv, kamyon an chavire. Èske w gen detay sou sa? Yo di, kontrèman avèk sa w di nou, kòmkwa se moun yo ki vin fè piyaj pandan kamyon an chavire a, men se yon kamyon gazolin yo t ap detounen. Te gen moun ki te kanpe an kwa pou te detounen kamyon an. Epi nan fè move mannèv, kamyon an vin chavire. Ok, alò la mwen menm mwen pa gen enfòmasyon sa, donk mwen poko gen enfòmasyon sa, donk mwen pa genyen li, e se nan, alo? Donk mwen pa gen enfòmasyon sa, mwen pa gen enfòmasyon sa, donk antouka n ap kontinye kolekte done. Donk ban m siyale pou le moman genyen jij Lévy Augustin ki se jij titilè nan tribinal seksyon sid la ki apèn rive pou sa legal yo. Nou menm nou kite espas dram nan la, nou pral oblije soti a kote nou prale egzakteman. Donk pou enfòmasyon, se sou kamyon gaz la pou le moman. Nou pa konnen enfòmasyon kòm. Paske les infos pleuvent à grosses gouttes autour de ce malheureux événement, puisque Gen lòt moun ki fè konprann se yon tankè gaz ki t ap pase Samari. Chofè a fè yon mannèv pou te epanye yon moto, epi machin nan chavire. Moun nan zòn nan tou lanse yon operasyon bwote gaz, epi tankè a esploze epi dife tou gaye tout kote, gaz t ap koule. Apa de 30 kadav ke yo te konte sou plas, gen anpil lòt moun ki brile vrèman grav, ka yo vrèman, vrèman grav sou kabann lopital. Donk, w ap gen pou fè yon kout tèt, byen si, sou kabann lopital pou kapab pale avèk kèk fanmi. Omwen, ou ta kapab gen plis enfòmasyon otou de evenman yo, paske gen dezenfòmasyon ki ap vin jwenn nou otou de evenman sa yè swa. Wi, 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 paske yo transpòte, yo transpòte kadav yo, ni nan lopital Jistini, ni nan lopital Kafou Lanmò, nan lopital Konvansyon Batis Ayiti ki Kafou Lanmò. Donk gen, se nan 2 lopital sila yo prensipalman, blese yo te transpòte. Wi, donk pa gen otorite sou plas, apa jij de pè ke ou pale a la, paske yon dram konsa, kouman fè pa gen majistra, delege, kote otorite yo? Mwen te remake ke youn nan majistra adjwen yo, Patrick Almonor, li menm, li la, li sou plas. Genyen direktè depatmantal polis la, Bouke Frantz Mathurin, ki la, gen ponpye la, e plizyè polisye la, donk plizyè polisye, plizyè inite yo la, plis ponpye. E donk, nou poko wè lòt otorite ki plis konsène, antouka. Genyen, tankou jan m di an, jij Lévy Augustin, se jij titilè tribinal de seksyon sid. Genyen youn nan majistra adjwen yo ki la epi direktè depatmantal lapolis la. Donk konsta pral fèt. Raple nou ankò ki kote sa pase egzakteman nan Kap Ayisyen. Ok. Jij la li menm li pran se nan zòn Samari. Dèyè do Samari. Donk se nan zòn Lafòsèt men presizeman se antre Kafou Samari e Pon Gran Bwa. Kafou Samari. Nou jis nou pa dèyè, nou kite devan, nou pase pa dèyè. Donk, menm kay ki jis pa dèyè yo, yo kangannen, yo boule ra pye tè. Donk sa vle di gen plizyè kay ki boule egalman? Plizyè kay, plizyè kay. Donk, wè, devan tankou dèyè. Donk, pou le moman, nou te sou lari a. Pale m pale moun yo de afè gaz. Nou pase pa dèyè, donk la, tout kay anpil. Men imajine w gen moun yo t ap dòmi nan, moun t ap dòmi an. Ou konnen se dènye rate sa ki vin fè moun yo alèz ak gazolin konsa nan peyi Dayiti. Gazolin anba kabann, gazolin nan kwizin, gazolin nan salon, gazolin nan sal a manje. E dènye evènman sa avèk pil iresponsab sa yo nan tèt peyi a ki fè moun pa pran gazolin pou anyen wi. Moun pa pran gazolin pou anyen. Bondye echape nou la. Bondye echape nou la. Tout ti koridò e machann gazolin wi. Tout ti koridò stoke gazolin wi. Ay tèrib wi. Alo Donald? Wi, donk w ap rete petèt ann atandan jij de pè a fin fè konsta a. E gade yon ide tou, kèk kantite kay, lòt dega ki fèt, e gade konbyen blese tou. Yon gran mikwo twotwa ap enpòtan pou nou anpil nan Karayib, Germéus. Wi, mwen di w yon mikwo twotwa ap enpòtan pou nou nan Karayib pou jounen an. otou de evènman. Chèche lòt detay pou nou avan jounal la, avan jounal la fini, ou kapab rele nou, paske vrèman se yon dram ki rive la. Chèche plis enfòmasyon, dakò Germéus? Ok, donk jis avan ke mwen ale, m ap fè konnen ke donk pandan m vire la, donk gen anpil lòt kadav ankò, anpil kadav pil sou pil la ankò. Non, m ap gade yo la, se de On lòt kote? Wi, nan pa dèyè kounye a la. Nou te soti nan lari a, nou rantre pa dèyè nan koridò avèk jij Levy la. Gazolin pa nan jwèt a moun Guerrier. Anpil kadav, kò, anpil kò depouye la. Gade. Non, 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 sa vle di apa 30 oubyen 32 kadav kote ou wè ki gen dra blan sou yo a, y al dekouvri lòt kadav ankò? Wi, nan kay pa dèyè, nan kay yo, nan kay yo pa dèyè. Ou konn kay Ah wi, kote moun nan ye a, epi flit lan ale, epi lè lan pote l. Guerrier, mande Dye Milgras padon. On bagay konsa, m p ap di li, m pa on oiseau de mauvais augure. Lè w pral Jakmèl, lè w rive anba de ponp gazolin, yo rele Kafou Kolas. Kote ki gen fritay moun ap fè ba yo. Mèt la, w ap mande, èske gen otorite vre nan peyi? Okontrè, wè mwen menm, wè lè m pral nan peyi m, m ralanti depi sou pon an pou m gade èske vwa a lib pou m pase a tout vitès, se lè m rive anba ti mòn nan kè m poze. M wè nèg chita ap manje fritay, machann ap fri, lwil ap pran nan chabon dife, chodyè ap fè flanm, epi gazolin ap bay. Pou otorite fèmen je sou bagay sa a, bon endistri sa a tèlman monte, mwen prèske gen bak fritay anba ponp yo. Wi. Wi, pa gen plas ankò. Yo met bak fritay anba ponp lan. Mande Dye mil gras padon. On jou depi w tande Kafou Kolas dife pa gen moun ki rete. Menm, sa vle di ke menm moun ki nan machin yo, Guerrier, menm moun ki nan machin ki pral nan gran sid la, k nan yon ti anbouteyaj, depi lè lan pran flam nan avèk gazolin nan, l ap boule w jis devan ti sou komisarya a. Wi. Sa vle di moun sa yo wè k boule an, e pa moun ki t al nan piyaj la non. E moun ki anndan lakay yo wi. Lè lan pote gaz lan, li flite l epi l al jwenn yo. Wi. L al jwenn yo lakay yo. Donald, n ap kite w al chèche lòt enfòmasyon pou nou. Si w gen de lòt chif, ou mèt rele nou toutswit, dakò? Ok Donald, li pral fè sa paske mezanmi sa k rive o Kap Ayisyen an. Fernald ou gen majistra? Se vrèman akablan. Se vrèman akablan. Fè l ba, hein. Gade si se pa sou kas ou ye Stanley, ou verifye kote ou ye a paske kominikasyon an parèt vrèman ba. Oubyen bay volim nan telefòn ou an pou byen pase paske sa w pral di yo trè enpòtan. Sa nan. Nan 2 mwa ki sot pase la, alòske pa t gen rate vrèman, se yo menm ki kreye l. Donk se sistèm sa a ke prezidan Jovenel Moïse t ap chanje e ke nèg yo touye l pou sa. Donk atik New York Times ki sòti a, bon, blan yo gentan bay afè pa yo, men nou menm depi 2 mwa nan boulva a e nan analiz ki fèt nan boulva a, nou te gentan bay yon pati e tout sa ki nan atik lan. Paske 161 jou apre ke oligak yo avèk mèsenè kreyòl touye prezidan Jovenel Moïse, nan emisyon sa a, nou te di ke gen 4 konpozant ki touye prezidan an. Bankè a, moun ki gen enterè nan blakawout, moun ki gen enterè. Prezidan an, e gen de non ki kòmanse trè klè nan moun ki patisipe. E Martelly ki te mete yo, e gen de konplis adisyonèl nan konpayi amerikèn CTU a jiska prezan. E depi 5 mwa Ariel la, gouvènman e ak Sendomeng lan, paske se yon boujwa dominiken ki bay avyon pou mennen mèsenè. Ke Palacio avèk Samir Handal pa vini, atravè Ariel Henry, Badio Joseph, John Joel Joseph, nou vin wè klèman ke nan aks PHTK a, se Michel Martelly, Michele Matala ki gen kesyon pou l reponn ak konpozant politik nou dwe kontinye chache. Nou kòmanse wè klèman nan konpozant politik lan, tout divèsyon e pwopagann yo te ap fè, eseye dekouraje moun pou di prezidan Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. Nou wè limyè jistis lan kòmanse sou wout. Nan konpozant jidisyè a, nou vin wè l pi klè toujou. Nan konpozant jidisyè a, nou konnen ke gen 2 jij de kou de kasasyon, Yvikelda Brézil e Wendelle Coq ki enplike. 5 mwa ki sot pase a pèmèt nou wè ke gen de konplisite anndan kou dapèl, anndan tribinal premyè enstans e anndan kou dè kont. E li vin pèmèt nou wè tou ke sistèm jidisyè a pa nan men nou, se nan men apeprè 3 ou 4 oligak Petyonvil ke l ye, k ap dikte ki desizyon jidisyè ki pran. Lè nèg yo al asasine Gilbert Dragon pa rapò a sa l te di sou Covington pou yo te kouri al lage Covington, ou wè se oligak kowonpi yo k ap manipile sistèm jidisyè a pou bloke ankèt la. Donk, lè w pran 4 konpozant yo, konpozant ekonomik lan, konpozant sekiritè a, konpozant politik lan e konpozant jidisyè a, malgre tout blokaj, divèsyon ki fèt, gen anpil pwogrè. Byen antandi, blan yo gen enterè pa yo e ke y ap defann. E nou menm, depi anvan menm atik New York Times lan. Alo Stanley, Stanley, e sanble jovenelis yo gèlè tou nan blokaj la egalman, piske san sipriz, yè nou aprann minis Rockfeller Vincent dekline envitasyon jij enstriktè la. Absoliman pa. E minis Rockfeller di klèman nan yon nòt ke l sòti, kondisyon sekirite kote bagay la te dwe fèt lan pa reyini, paske w konnen ke ke l Rockfeller Vincent, ke l Bedford Claude, depi nèg yo vin dekouvri ke premye minis lan t ap kowòdone a Badio Joseph pou touye prezidan an, gen de menas lanmò k ap fèt sou yo. E se pou sa ke minis Rockfeller Guer di klèman li disponib a jij lan, gen 2 opsyon m kwè ke yo prezante ba jij lan. Vizyokonferans lan? Yon opsyon ki se mete l yon kote diferan oubyen fè l via videyokonferans. Donk nou konnen ke dcpj a kòmandman lapolis lan te pran dispozisyon, etan done ke anba a gen de pwoblèm de sekirite, pou ke si jij lan pa alèz, paske fò pa bliye ke pandan jij lan ap fè enstriksyon an, chak fwa l pral entèwoje de moun, yo mete blakawout anba a pou mete de menas de sekirite sou moun yo. Fò pa bliye ke. E lòt moun ki ale yo? E lòt moun ki ale yo? Men Claude Joseph di l prale maten an. Tande, Stanley, klè pou nou, tande Stanley, ret la, ret la. Gon bagay nou bezwen klè la a, pou n ka disipe nwaj yo. Kòman prezidan Jovenel Moïse te fè antoure de tout sèvo sa yo? M pa tande w byen non, w ap koupe. Non, non, w ap tande kesyon an byen. Kòman prezidan Jovenel Moïse te fè antoure de tout sèvo sa yo bò kote l, ni an matyè de sekirite, lè nou pran yon moun tankou Ardouin Zéphirin, wòl li jwe bò kote la fami Moïse la an patikilye, epi pou Dimitri Herard fè tout dega sa yo, epi yon silans de tonb, èske gon planifikasyon, èske gon gen sa n kapab rele yon konplisite kèlke pa, si non an anlve l, kouman fè Ardouin Zéphirin fè pa konn tout bagay sa yo, jiskaske pou Jovenel rive mouri jan l mouri an la, avèk revelasyon New York Times lan sou ti bray la? Bon, e Bob, sa w rale sou li la a, e se yon bèl rale lejitim e valab ke w fè. E Ardouin Zéphirin ki se konseye a la sécurité du président. Men la fami menm, la fami an jeneral, la fami prezidansyèl. Nan rechèch ki fèt nan Digicel, yo montre ke ni prezidan an ni madan prezidan an rele l, li pa reponn. E fò nou gade, fò nou gade background politik li, se nan inite ke misye sòti tou. Ah bon? E èske misye, èske, wi, misye nan inite ke li sòti. Ou gen bon detay? Ou gen bon detay, Stanley? Ou gen bagay? Wi, ou gen referans pou nou? Wi, brenn li, li te vis delege inite sou Preval, brenn li se yon minis de lenteryè inite. Apre sa, apre eleksyon 2011 lan, se nan men Martelly, anba Martelly li vin antre. Donk sa vle di ke Èske se kesyon ke w Martelly poze ki yo bay Jovenel Ardouin Zéphirin? Se sa. Donk sa vle di ke kesyon ke w poze yo, nou pa di ke Ardouin nan yon bagay oubyen l pa nan yon bagay, men kesyon ke w poze yo se yon kesyon lejitim, paske se livre ke yo livre prezidan an. E kòman fè lajistis pa enterese avèk yon moun tankou Ardouin Zéphirin otou de asasina sa a? Se dwa, non, se dwa lejitim pou lajistis poze l kesyon, pou l al reponn kesyon yo. Mwen m pa gen pwoblèm a sa ditou. N ap chèche kiyès ki touye prezidan an. Pou touye prezidan an, gen sistèm nan ke prezidan an t ap chanje ki patisipe nan touye prezidan an. Gen moun ki livre prezidan an, e nan atik New York Times lan, ou wè klèman wòl Martelly, Michele Matala, avèk Kiko Sen Remi. Èske gen lòt moun ki livre prezidan? Se yon bagay ki toutafè nòmal kesyon ke w ap poze yo. Paske kesyon ke n ap poze la a, se pa pou anniye pèsonn, pou bay pèsonn pwoblèm. On a assassiné le 5, on a assassiné le 58e président du pays. Donk sa n ap fè la a maten an, Bob, Guerrier e Pierre, se. Se pou n garanti ke 59èm prezidan, 60èm prezidan pa vin mouri menm jan paske l ap defann enterè nasyon an, l ap defann enterè pèp la. Donk ou gen yon kowalisyon dasasen sou pouvwa a k ap eseye kreye kondisyon pou yo pa ekstrade Samir Handal avèk Palacio. Menm kowalisyon dasasen ki sou pouvwa a ap fè menas sou temwen. Gade kijan nèg yo touye Gilbert Dragon. Nèg yo byen konnen ke nèg la te gen kowonaviris. 2 semèn anvan, doktè a di pa gen pwoblèm, n ap sove l, men kite l al lopital. Yo fè espre yo pa janm voye Gilbert Dragon nan lopital. Jiskaske li rive nan yon moman nan prizon an, yo si ke l pral mouri, epi yo kouri lopital Bernard Beuze. Se yon egzekisyon ke l ye. Donk jodi a pandan n ap pale a, pandan ke n ap diskite la a, n ap travay pou nou dekouvri tout asasen yo. Mwen sèten ke w ap fè lègè pou yon nèg ke lè komisè Bed-ford Claude kòmanse ap fè ankèt pou wè a kiyès Ariel t ap pale, pou kaponnen Bed-ford Claude, Ariel fè retire tout sekirite l. Se Rockfeller Vincent ki te fè lèt ouvèt, tout moun te wè l, kote li te retabli sekirite Bed-ford Claude ki te pèmèt nou vin dekouvri kòman premye minis lan enplike nan touye prezidan an. Se si ke de nèg konsa jounen jodi a, gen menas sou yo, yo gen anpil bagay pou yo kontribye a ankèt prezidan an, yo pa gen pwoblèm al bay kontribisyon yo, men an menm tan, asasen yo trè aktif, yo aktif nan fè menas, nan fè divèsyon, nan fè blokaj elatriye. E se pou sa, malgre jefò ke kowalisyon dasasen ki sou pouvwa a fè pandan 5 mwa, ou wè kijan ankèt la avanse. E se gras a ankèt popilè a k ap fèt la a sou boulva a ki fè ke depi 10 jou apre yo touye prezidan an ke bagay la pa antere. E ki garanti, Stanley Lucas, Stanley Lucas, reponn avèk nasyon an, ki garanti lafanmi Moïse genyen pou yo jwenn jistis lè jan w sot di l lan, pifò moun ki epengle nan asasina a, yo opouvwa aktyèlman, e lè nou konnen yon nèg tankou chèf bandi legal la, New York Times epengle l, li rete pou lajistis di mo pa l, e nou antoure pa tout peyi a anviwonnen pa de bandi, e jounen jodi an, èske lajistis gen way pou kapab tande chèf bandi legal la devan sitiyasyon banditism ke peyi a plonje jounen jodi? Bon, e se pa la fanmiy Moïse, lè yo asasinen le 58èm président de la République d'Haïti, li depase la fanmiy Moïse. Se Ayiti k an kesyon. Paske nèg ki touye prezidan an, nèg yo lage yon tach san sou listwa peyi a. Yo lage yon tach san sou nou tout k andedan peyi a e ki nan dyaspora a. Yo fè nou tout vin pi lèd. Donk, jounen jodi a, nou pa gen lòt opsyon. E pa, e pou sa n ap vanse sou jistis la. Nou pa gen lòt opsyon si nou vle bati yon peyi. Si lajenès dwe gen avni, si peyizan gen dwe gen avni, si malere dwe gen avni nan peyi a, fòk nou jwenn tout asasen yo. Ke l Michele Matala, kèlkeswa jan l rele a. Donk mwen menm, jodi a, rezon ki fè m ap pale la a, se pa pou Stanley Lucas. Bob C ap pale la a, se pa pou Bob C. Bob C ap pale, Guerrier ap pale pou l'avenir de la nation. Lè nèg yo antre yo masakre prezidan peyi a, se nou tout ke nèg yo fè mal. Se yon mesaj ke yo voye bay nou tout pou yo fè nou pè, pou ke se bandi k ap jere peyi a. Jesyon gang ke w wè la a, nou tout konnen depi petèt kisa, depi mwad septanm nan, lè Daniel Foot, anvwaye espesyal ameriken an fin demisyone, nan dezyèm paragraf lèt demisyon anvwaye espesyal ameriken an, li di klèman se Ariel Henry k ap jere gang yo. Donk nou konnen ke se asasen k sou pouvwa a. Nou konnen se yon kowalisyon dasasen ki sou pouvwa a. Donk rezon ki fè nou la a maten an, se konsyans jeneral peyi a ki mande ke fòk jistis delivre pou ke peyi sa a ka respire. Jistis pral delivre pou moun ki nan konpozant ekonomik ki tiye prezidan an. Jistis pral delivre pou moun ki nan konpozant sekiritè a, nan konpozant politik lan e nan konpozant jidisyè a. Paske ban m di w yon bagay maten an. Men avan w di sa w ap di an, nou pa ka ap tann jistis pou prezidan Jovenel Moïse lè kondisyon yo pa reyini nan aparèy jidisyè lan e ou menm ou sot di l la a tèl ansèy Mèt Rockfeller Vincent pa reponn envitasyon jij la. E li pa di l pa reponn. Si misye te di l pa reponn, li pa ale, li pa ale an bon kreyòl, li pa ale, li tchipe l. Li nan peyi a? Non men, gade, men si. si l te fè menm jan Aristide li di ke l pa pral devan jij, se pa sa l fè. Li di jij lan gen menas asasen ki sou pouvwa yo sou li ki ap chèche touye l. Donk li menm li vle reponn, tanpri jij kreye kondisyon. A e premye bagay la. Dezyèm bagay la, e youn nan pi bon bagay ki ka rive w lè w malad, se ke w al fè radyografi, w al fè MRI pou yo wè sa w genyen. Sa w sot di a trè klè Bob. Lajistis peyi Dayiti malad. Kòman w vle le 8 fevriye, Reginald Boulos al pran Joseph Mécène, li remèt li bay André Michel k ap fè diskou pou l di tèt li prezidan alòske sa pa nan konstitisyon peyi nou. On milat asasen Petyonvil Boulos ki fè l. Kòman w vle Dimitri Vorbe al pran Yvickel Dabrésil mete l nan tantativ touye prezidan an le 7 fevriye Taba? Menm milat asasen sa yo, se yo k pran lòt jij nan kou de kasasyon ki rele Wendelle Coq k al mete l nan touye prezidan 7 jiyè. Pandan 5 mwa ki sot pase a, nou wè 2 milat asasen sa yo k ap telegide kou dapèl, k ap telegide tribinal premyè enstans, ki fè Ariel nonmen moun pou yo nan CSPJ. Lajistis pouri. Donk, etandone ke radyografi sa a nan touye prezidan an e nan 5 mwa a, nou wè nan ki pwen lajistis nou e pouri. E an menm tan tou, nou wè ke gen jij ki gen karaktè ki nan sistèm nan. Fò pa bliye, m te di sa deja nan emisyon an, an Itali, lamafya te mèt Leta, lamafya te mèt sosyete a. Se yon grenn jij wi an Itali ki netwaye sosyete a. Se yon grenn jij wi. Jodi a se yon grenn jij ke nou bezwen pou netwaye sosyete a. Paske pèp la bouke, peyi a bezwen respire anba milat asasen e tout mèsenè kreyòl k ap mache avèk yo a. Nou bezwen respire nan peyi nou. Stanley Mwen menm se yon bagay ki fè m mal lè m ap gade. Tande non Stanley, nou pral ba w 3 minit pou adrese w avèk tout jovenelis yo e tout lòt moun ki plonje dans la jovenelitude jodi a, des assoiffés de justice e ensekirite galopant, kidnapping etc. Nou ba w 3 minit pou adrese w avèk 3 kategori moun sa yo Stanley Lucas pou nou konkli. E ki 3 kategori? E m pale w de jovenelis yo ki prèske pèdi batay, nèg y ap mennen 6 a 0. Moun ki plonje dans la jovenelitude k ap tann jistis pou Jovenel Moïse e ses proches, sa famille, la famille Moïse en particulier. Epi moun k ap viktim anba tren lanmò ensekirite a, nou pèdi jèn medsen nou, Doktè Mackendy Guerrier 36 ans, e chirijyen dantis, e gen anpil lòt moun ki nan filè kriminèl yo. E ki kidnape, fanmi yo pa wè kote yo pral jwenn kòb pou pran moun sa pou pase fen dane avèk yo. Monchè bay jèn doktè sa ke nèg yo touye a monchè bay sa mete dlo nan je menn ou imajine w menn Bob on fanmi redi di voye pitit li nan lekòl primè lekòl segondè nan peyi dayiti on bagay ki di pou rantre nan inivèsite pitit moun yo rive nan inivèsite l doktè San papa, papa l mouri a elemantè 1. A devlopman peyi a epi pou nèg yo tiyel konsa epi pou nou gadel non monchè bagay sa yo revolte banm tou di w yon bagay mwen menm banm klè avèk ou Bob e e Franck Exantus gen de minis gen de minis gen de minis ki te konn travay a prezidan an Jacques Exantus pote epe a mwen pote yon epe menm jan ak w la mwen tanpri. Pardon? Non yon epe e menm jan avèk pa majistra Franck Jacques Exantus la map gen youn kap file de bò e pou m met anba kousen machin mwen. Jodi a fòk mwen gen epe m anba kousen an. E pote epe a mwen e majistra map peye menm kote a. Ann ale pou n ka konkli Stanley. Yeah donk mwen menm banm klè avèk ou frè m ok lè Aristide touye Mireille Durocher Bertin li touye jeneral Maya li touye pastè Antoine te yo avèk minis ki an chaj avèk le paleman an te touye Lovensky Pierre Antoine m kanpe pou jistis pou Lovensky Pierre Antoine. Lè yo touye Robert Marcelo e nan liv Zonbifal sa nan paj 84 li di klèman ki nèg inite ki touye Robert Marcelo, mwen kanpe pou jistis pou Robert Marcelo. Lè yo touye Jean Dominique, mwen kanpe, men malgre ke l pa nan kan politik mwen, mwen kanpe pou jistis pou Jean Dominique, pou Dorval elatriye. Donk mwen menm lè w pale de jovenelis lan, se se mesye ki fè jovenelis yo ou dwa al mande yo sa sa vle di, mwen m pa konn sa sa vle di, m pa ka di sa sa vle di. Pason, ok Mwen menm kote m kanpe a, eskize m wi, kote m kanpe a, m kanpe nan yon kan ki rele jistis. E se la m ye depi 25 an kèlkeswa moun yo touye nan peyi a. M toujou kanpe nan kan jistis lan. Se pou sa kèlkeswa moun yo touye a e nan kèlkeswa kan politik ke l ye a, w ap wè swa l sou paj Twitter mwen, w ap wè foto Dorval la depi jou yo touye l la, m pa janm retire l, li toujou la. On héros de la démocratie. Donk, mwen menm, kote m kanpe a jodi a, se nan kan jistis lan. Jistis pou pèp Matisan an, jistis pou pèp Lasalin, jistis pou kèlkeswa moun ki viktim gang yo. Mwen menm, sa m ap chèche, se yon sosyete ki gen demokrasi ladan l, ki gen lapè, kote sistèm peze souse, se yon ti dizèn de milat Petyonvil mete pou anpeche emansipasyon moun nwa nan peyi a, fòk nou kraze sistèm nan. Gen kèk milat Petyonvil k al marye ak kèk politisyen ki touye prezidan Jovenel Moïse paske yo pa vle emansipasyon moun nwa andedan peyi a. E se pou sa, mwen menm, gen yon refleksyon ke m ap fè depi jiyè 2020 avèk yon jounalis ki rele Cyrus Sibert. Nou vin gade, fòk nou gen yon ideyoloji ki pou pèmèt emansipasyon moun nwa andedan peyi a e atravè lemonn. Lè nou gade, nou wè ke blan yo gen ideyoloji pa yo, le socialisme, le capitalisme, le conservatisme, nou menm nou di ke fòk moun nwa gen ideyoloji pa yo. Se pou sa n ap eseye kreye yon ideyoloji la ki rele le noirisme démocratique, k ap pral pran an kont goumen a kawo Boukman, Toussaint Louverture, Dessalines, Martin Luther King, Nelson Mandela, Jovenel Moïse elatriye, pou n gade kijan avèk ideyoloji sa a, san nou pa gen pwoblèm avèk okenn lòt ras, okenn lòt koulè, pou pèmèt emansipasyon moun nwa ann Ayiti, paske jounen jodi a, moun nwa yo pa gen plas yo ann Ayiti. Se sa. Pa gen plas ekonomik pou moun nwa yo, pa gen plas sosyal pou moun nwa yo, e dekwa moun nwa yo mete nan politik se popetwèl ke yo ye. Nou pa vle sa ankò. E an menm tan tou, kòm gen 210 milyon de nwa ann Amerik Latin e dan la Karayib, gen 100 milyon ladan yo ki nan mizè, ki nan grangou, ki pa gen aksè a la sante e a ledikasyon. Etan done tou o nivo mondyal, tout richès ki genyen yo, se san nou avèk suè nou ke blan yo te bwè atravè lesklavaj pou kreye richès sa yo. Nou pa gen aksè avèk yo. Nou pa gen aksè a FMI. Nou pa gen aksè a Bank Mondyal ki pou ban nou mwayen pou mete lèzenfrastrikti pou devlopman ekonomik. Fòk nou gon ideyoloji pou defann moun nwa, ki se nwaris demokratik. Donk maten an lè m vin la, se jistis pou Jovenel Moïse, men atravè jistis pou Jovenel Moïse lan, gon pakèt lòt jistis pou lòt moun ki viktim, jistis ekonomik, jistis sosyal e jistis politik. Se yon moman de notre histoire. E nan moman istwa sa a nou dwe chanje. E se pou sa chak konpozant ki patisipe nan touye prezidan an, fò n kontinye mete non sou yo. Fò jij denstriksyon an, malgre blokaj Ariel ap fè, malgre blokaj ke minis dwòg dilè ki nan lajistis la ap fè, malgre blokaj minis kidnapè ki nan enteryè ap fè, malgre blokaj minis vòlè dèlko ki nan planifikasyon ap fè, malgre blokaj ke koalisyon dasasen ki sou pouvwa ap fè, nou dwe fokis, mango nèg yo mi. Maten an m ka di w sa. Mango nèg yo mi. Malgre tout blokaj yo, mango nèg yo mi, mango asasen yo mi. Se sa, enben, n ap tann ou mwa davril pou n keyi mango a. Randevou mwa davril, Stanley. Bòn jounen. Lè w ap mennen lit politik, gade, li gen dwa, li gen dwa, li gen dwa, li gen dwa janvye, li gen dwa fevriye. Oh non, ou te di nou avril. Li gen dwa me. Si mango a gentan mi avril, avan avril, w ap fè nou konnen. Ou pa konn ki lè w ap keyi mango a, se pèp la ki pral keyi mango a. Dakò, Stanley Si Lucas, komisè gouvènman an ta deside, pa komisè a non, jij la, ta deside rele Stanley. Èske l ap vini? Li te la lè l anbasad la. Li genlè pa voye plent non, paske m toujou a 10 000 konbyen m wè, 10 000 konbyen m ye la. Lè m te pran nan, m te nan 12 000, konn nan lè sa yo tou moun y ap desann antre nan travay yo, ap pake machin yo, yo sòti sou live lan, li pa kraze nou twòp non. Nou a 10 000, m a 10 146. Li kraze n kanmenm. Sou paj, non, pa bliye, fò n pa mechan nan entèvansyon nou yo. Okontrè, moun yo genlè te swaf sa l ap di a, sitou pou parenn nan.